manman lèlè woy. Oh i manman lèlè woy. Bonjou, bonswa tout moun. Se yon plezi pou mwen avèk nou jodi an. Nou pral pale ou de zoranj. Zoranj ke nou itilize anpil, ebyen zoranj gen anpil enpòtans nan medsin. Zoranj gen vitamin C, li gen vitamin E, li gen vitamin K, B1, B6, B3, B2, B5, li gen folat ladan l. Zoranj gen 80 pousan dlo ladan l tou. Li gen oligo eleman yo ki se kalsyòm, manyezyòm, fosfò, beta kawotèn. Zoranj ede w ranfòse sistèm iminitè ou. Li ede w lite kont fatig. Zoranj se yon antioksidan ki gen flavonoyid ladan l ki ede w konbat vyeyisman selilè. Zoranj lan bon pou po w, li bon pou zo w, li bon pou kè w tou. Zoranj lan ede w prevni kansè, kansè nan bouch, farenks, tib dijetif. Si w soufri konstipasyon, pa neglije l paske zoranj lan se youn nan bagay ki ede w kont tranzit entestinal. Zoranj lan bon pou zye w paske li ede w amelyore vizyon w. Li se yon sous de fib. Li lite kont dezidratasyon. Li pòv an kalori. Lè yo di w zoranj lan se yon antioksidan paske li ede w netwaye òganis lan epi li prevni maladi kadyak. Vitamin C ki ladann nan enpòtan anpil pou òganis lan. Li kontribye nan fòmasyon kolajèn, zo, dan ak globil wouj yo. Li pèmèt ou lite kont enfeksyon, li soulaje strès epi depresyon. Gras ak vitamin li yo ak oligo-eleman asid sitrik ki nan zoranj lan konbat moman strès avèk depresyon. Zoranj se youn nan bagay ki fasilite w fè dijesyon paske ladan l ou jwenn manyezyòm, mineral ki pral nan entesten yo, nè yo avèk misk yo. Zoranj lan li ede w tankou li se yon analjesik. Li ede w avèk doulè lestomak. Li konbat kolestewòl. Zoranj lan ede w kontribye nan fè po w bèl. Li ede w tou avèk pwoblèm sistèm irinè yo. Li ede w lite kont pwoblèm vesi ak pwostat. Li konbat enfeksyon, li ede w kont enflamasyon. Pou amidalite, ou kapab pran ji zoranj lan, ou melanje l avèk lalwa ou gagare l. Pou obezite, sa se timoun ki twò gwo, gras avèk idrat de karbòn ki nan zoranj lan li ede w konbat obezite. Pou lafyèv, li ede w bese fyèv lan epi li elimine toksin. Zoranj se youn bagay ki ede w cheve w vin dou e briyan, li fè l soup, li fè l klere. Poud zoranj lan, li ede w stimile kwi cheveli an epi li ede cheve a pouse. Ji zoranj lan, li ede cheve a idrate gras a sik ki ladann nan. Zoranj lan gen ladann ki ede w ranfòse cheve a epi konbat chit. Zoranj lan gen esperidin ladann ak sa vle di flavonoyid lan ki pwoteje kè ou. Yon etid klinik ki fèt sou moun montre zoranj lan redwi presyon ateryèl la apre 4 semèn. Asid sitrik avèk sitrat ki nan zoranj lan ede prevni pyè nan ren, sa vle di kalkil reno. Zoranj lan ede w lite kont anemi. Zès zoranj lan, li konseye lè yon moun gen pwoblèm ki lye ak frajilite veso sangen yo, tankou ekimoz, ble sou po moun nan. Ou kapab itilize fèy zoranj amè a, ki gen pwopriyete sedatif sa yo, li soulaje espas, epi li ede yo dòmi. Lè yo pale de pwopriyete sedatif yo, se kalman yo ye. Li bon pou tous, kranp nan lestomak ou, palpitasyon, sefalaji, avèk tèt fè mal. Ou konn itilize l tankou febrifij. Febrifij la, sa vle di li ede w geri fyèv. Epi, ou kapab itilize tou pou sidorifik. Li ogmante transpirasyon. Lè ou gen rim, ou kapab pran yon ti te fèy zoranj. Ou kapab fè enfizyon avèk zoranj lan tou pou bese fyèv lan. Yo itilize zès lan pou fè siwo. Zoranj lan li kapab ede w ouvri apeti w. Pwen si an, lè sa l ap ede w jwenn plis apeti. Ou kapab pran zoranj lan tou, l ap ede w lite kont fatig. Zoranj lan ede w avèk fwa w. Zoranj gen risk ladan l. Yon moun k ap pran anti-enflamatwa, li pa kapab pran zoranj tou, fò l evite sa. Li kapab deklanche lestomak boule. Zoranj lan tou, yon moun ki soufri refli gastwo-ezofajyen, li soufri tou ezofajit peptik avèk èni yatal ki an faz ege, dwe evite zoranj avèk ji an. Zoranj lan ka vin fè w gen yon iritasyon nan mikez ezofaj lan oubyen epigastrik lan vin ap boule w anpil. Se poutèt rezon sa, yo di zoranj lan nou pa dwe manje li an menm tan lè n ap pran medikaman anti-asid yo, medikaman ki lite kont asid. Li rekòmande fòk ou tann 3 zè de tan pase aprè w ap ka pran konprime a oubyen apre ou fin pran konprime a ou tann 3 zèdtan, apre sa wa va pran yon zoranj pou manje. Mwen remèsye tout moun ki t ap swiv emisyon Konesans Plis ki toujou prezante pa Angeline Michel. Jodi a nou te pale de zoranj, avantaj ki genyen lè ou manje zoranj. Ebyen m ap di nou pataje avèk zanmi w, fanmi w. Ou kapab rele nou nan 36 23 44 04, 40 90 57 87. Nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou. Se enèji k ap gaspiye.